Waw, m poko wè medam yo poko vin wè m. Ki dat Jay soti la m poko janm wè l. Sa k pase? M byen chagren la wi. Kòman w ye? Pou dat sa m ap tann ou la. Ah, yo pa bon menm. Kòman? Sa w gen w tris konsa? Ou konnen jodi a se 14 sa fè m mal anpil paske mwen m pa ka ba w yon ti chokola. Ah cheri pa fè sa, ou wè madanm ou jan l ansanm avè w epi pou chokola. Ah, sa vrèman enkyete m anpil paske m pa ta sipoze fè konsa. Men cheri se lanmou ou gen nan kè w la se li ki pi bon m ba w pouki pou chokola pou e ba tèt w pwoblèm poukisa la. Men non, ou konnen depi dat la rive chak moun yo konte sou sa. Sa pa anyen. Ou konnen madanm ou renmen w e ou renmen l tou. Wi m konnen sa Charichou. Ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm pou chokola. Bon, se chokola, se chokola si sa pa enterese w mwen m konnen m ap fè tout sa m kapab pou m wè si m te ka ba w li men mwen m pa kapab. Ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm pou sa cheri. Lavi a vin di, pa gen mwayen, anpil pwoblèm. Ou pa kite m grangou, ou pa kite m tounen. Sa pa pwoblèm pou chokola. Chak lè Bondye pap gentan fè nou mouri lòt ane la. Dakò cheri? Dakò. Mwen pral ti soti devan. Pi bò rete nou konnen moun pa mache ta. Non m pa mache ta bon konnen chak tan li fè sizè m rantre. M pa prete. M gen de zanmi m pral tcheke. Pou yon bagay men m pa prete. M ap vini. Bonswa. Oh, gade medam yo. Sa nou gen nou fre konsa. Chita non. Mwen chita. Pran chèz ou. Ah, mwen la. E medam nan m kite nou la m ap vini mwen gen yon bèl. Dakò. Arete m di w. Non, m pa prete. Dakò. Ou pa bezwen fè jalou la. Oh, fò m ja oh. Ti madanm byen, byen madanm piti m pa jalou pou li. E ou menm ou pa jalou pou pa w la. Kòman, kote nou soti la? Ou pa konnen jodi a 14 fevriye, nou sot lakay mennaj nou. Oh. E ou Chloé, ou pa pale? Non, ou deja konnen jodi a 14 fevriye. Nou sot byen pase. Fete avè mennaj nou. Oh, tèt chaje. E ou menm ou pa t byen fete? Sa rete pèsonèl. Poukisa? Kòman Ou pa renmen lè w di sa non, antanke zanmi nou, nou vin. Menm si nou zanmi, e pa tout bagay pou nou konnen non. Men nou vin wè w lakay ou, ou pa ta fè nou desepsyon sa. Epi se sa nou te vin mande. Non, nou jis te poze w kesyon. Men sa rete pèsonèl mwen avè mennaj mwen, ok? Ebyen, si w di sa, nou pa ka pèsiste non. Men se sa menm wi. E sa w jere menm? Ah, mwen la, m poze. E kòman y ak lekòl la? Ah, m prèske pa ale, ou konnen peyi a te cho. M prèske m pa ale menm. Men ou konnen lekòl la se avni nou. Wi, m prale, men ou konnen peyi a cho tou. M pa wè mwen pou lekòl. Ou rete w ap fè bèl moun. Kote sa yo menm? Ou wè kòman l anfòm. E, ah, bon, men ou menm ou prèske pete pantalon an la, wi. Gras Bondye. Waw. E tann, tann mwen, e sa nou pote pou mwen menm? Non, nou pa pote anyen, nou te jis pase wè w, paske nou te. Menm yon ti sirèt nou pa pote pou mwen, medam? Bon, ou deja fè nou desepsyon. Kote sa? Menm si nou pa te gen, men. Kote sa m di nou an pou nou gentan fache? M ka pa ka di nou sa, men pa pou di nou pou fè nou pou sa. Men m wè se yon wont ou fè nou la. Non, m pa fè nou wont. Ebyen, n ap toujou rete zanmi, pa pou sa pou nou nan fache. Ebyen, ok cheri. Dakò. Ebyen, nou p ap rete non, genlè nou prale. Nou gentan ale? Wi. Ebyen, ok. Ebyen, dakò. N a yon lòt fwa ankò. Yes cheri. Pa rete ta deyò non. Ebyen, ok, dakò. M ap ban nou ka w pou m di yo si yo te ban m chokola. Nou te pote pou mwen, menm si mennaj mwen pa t ban m. Di m non, jodi a 14 fevriye, nèg, sa w fè, sa w fè? Anyen menm. Ou pa madanm ou anyen? Ah, M pa gen madanm mwen. Shit, yo, sa w panse si mwen te da yon vin jwenn nou la nan bay ti blag an nou la ye? Ah, pa rele miche vin barase moun. Ah, miche ka ban mwen konsèy, monchè. Men degaje w, frè m. M rele miche mwen. Yo, yo. Ya, m poze m lakay mwen la, man. Rive sou mwen la, nèg. Petèt ou ka ban m kèk ti konsèy, monchè, ou konnen jodi a 14, m poko wè anwo, m poko wè anba non, nèg. Ya, anben pa gen danje, m ap tann ou. Ok. Jan m wè Wenda te ye la, genlè li pral sot ansanm avè mennaj li. Ebyen, yo ka soti. Ou konnen jodi a 14 fevriye, fòk yo soti al pran ti plezi. Ou pa te wè kòman yo te byen fre. Yo ka al pran ti plezi. Mwen menm ni m sot pran chokola lakay marann m la. M pa konnen pou e ou menm. Ou pa pral? Prale. E si w rive lakay la ou pa vin, sa w fè? Oh, l ap ka sipòte m. Ebyen, fò l sipòte paske e si l pa gen? Si l pa gen, l ap degaje l li ban m chokola. Li pa konnen jodi a 14 fevriye fò l te degaje l pou li ban m chokola. Men fò w konnen te gon maladi deyò a. Li te gon maladi deyò a? Pa m nan li te gentan prepare pou mwen, mwen pa w la pa ka pa t gentan prepare. Ebyen cheri, l ap degaje li ban m chokola. Jodi a 14 fevriye fòk mwen pran premye ti chokola. Ebyen kòm ou di, mwen si w rive ou pa jwenn mwen, m pa ka fè anyen pou w paske m sot byen manje pa m nan la. Bon, n ale pitit, nou pa ka rete kanpe la. Jezi, jodi a 14 fevriye, m pral byen pase. Manman m pral pote chokola pou mwen. Talè m pral byen pase pake chokola sa. Jan m te anvi manje yon ti chokola. M pa konnen. M pral byen pase la talè. Chérie! Papi! Oh, mon amour! Ça va bien? Ça va. Ann fè ti chita chéri nou pale. Chéri, ou pa reta m menm? Sa w gen? Bon, pandan m sot chache ti kòb la, konnen m ap fè w yon bèl sipriz. Se moman vòlè jwenn avè m. Pati nan mouda m, malgre m kouri pou m wè si m ta sove ti kòb la pou m fè w sipriz la. Wè, m sandal an m wè. Kouri, m pran so. Vòlè kenbe m, yo pran tout ti kòb la sou mwen. E sa w vin fè la? Jodi a 14 fevriye, ou pa wè jan m mete m fre? M wè vre, m wè. M ap tann pou w vin pote chokola ban m epi ou vini vòlè vole lajan, kòman vòlè vole lajan. M wè vre cheri, m wè vre, men se pa fòt mwen cheri, sa te ka rive w tou. Nenpòt moun sa te ka rive, paske ou konnen erè se sijè a lòm. Sa se yon erè k rive. Sitou ou konn jan peyi a pyeje kounya. Se pa fòt mwen cheri. Ou ka padone m. Ah antouka mwen m pa renmen sa non jodi a 14 fevriye m byen kontan m pral manje chokola kon vini wap vin di vòlè vole lajan mwen m pa renmen bagay sa. Men bebe ou ka padone m cheri. Sa te ka rive nenpòt moun. Èske sa pa te ka rive w tou? Se le moman m te ka waw. Shit! Kisa m pral fè la kounya mesye? Manzè kite m pou akoz ti chokola m pa ba li. Men l pa konnen ke si m te si te ka benefisye plis ke chokola. I vini vin gate son m la, i pa pot anyen pou mwen jodi a gwo 14 fevriye i vini la. Rantre. Bonswa bonjou. Kòman w chita konsa baz? Ah ou konnen mawozo a i vini la, i pa pot anyen pou mwen, i konnen gwo 14 fevriye m fin mete rad sou mwen, m panse m ap wè byen pase, manti i vini ò yo vole lajan i pa vin ansanm ak anyen pou mwen. Mennaj ou an? Wi. Oh. Epi pou sa w ap bay tèt ou pwoblèm? Pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Kòm mesye li menm li pa chwazi fè l pou ou jodi a, mwen m ap pase nan plas li a m fè l pou ou. Se vre? Wi. Men poutan dam di m pap ka non, paske ou konnen mwen renmen mennaj mwen e lè fini tou m pa vle si m ta fè bagay konsa pou l ta vin rive konnen li jalou anpil. Renmen mennaj, yon nèg pa ka ofri w anyen epi w nan renmen mennaj. E lè fini, bon se zanmi w li ye. Oh, se pa premye fwa zanmi ap bay zanmi koudeta non baz. Sa fèt toutan. Wi, si gen lajan pa gen pwoblèm. Oh, pa gen chokola men gen lajan sa pral fèt cheri. Lòbèy. Ey. Woy, vòlè, vòlè, Wi, vòlè, vòlè cheri. Vòlè. Woy. E moun sa, e moun sa. Pa gen lajan, pa gen. Poze w, mesye. Ah. Ou menm konnen. Bon ben. Ah, sa moun sa yo, timoun nou ye menm. Yo, men se sa nou jere menm, mesye. Yo, m pa fè non, nèg. Se sa k fè m rele w la, paske jodi a 14 m poko wè sa pou m fè menm. Pou jan nou fre la, mesye, nou chita la ap di m pa gen anyen. Ah, bon m di w, monchè, m poko wè sa m ta di madanm an m la menm. Madanm ou di m. Wi, sa k fè m rele w la, petèt ou ka ban m yon ti konsèy. Konsèy osijè de kisa, bro, ou konnen m toujou la pou ou. Yo, ou konnen jodi a 14 fevriye menm, m ta renmen fè madanm mwen yon sipriz men m poko konnen sa pou m fè nèg, ou menm ban m yon konsèy nèg, ou konprann? Si se pou sa bro, ou tou pou lòm monchè. Ah bon, m konnen w gen bagay nan tèt ou menm. Ah monchè, rive jis pase manzè yon pès pou wè menm. E vre? Jis rive sou manzè, di manzè konsa ke pandan w sou wout la w ap vini menm epi vòlè foure w pran tout sa k sou ou. Epi si manzè renmen w, w ap wè reyaksyon manzè, si li pa renmen w tou, w ap wè reyaksyon manzè tou. Sa bon vre, m pral pase sa vre paske li toujou ap di m li renmen m men m pa janm kwè se vre. Ou konnen kòman, men sa w wè pitit sa m di a. Li bon. Bon, m pral atake pou mwen, men m ta renmen pase manzè yon lòt tès ankò. Wi monchè, n ap bon sou manzè, esplike kòman bèy la ap ye. Monchè, ou konn sa w ap fè pou zanmi w? Just rive lakay la, rive sou manzè. Met jènjan sou jènjan w. Ou konnen Darren G ka fè sa monchè. M konnen w ka fè sa. Ebyen, rive sou manzè lakay la, met jènjan nan jènjan w, epi mwen apre m ap parèt. Apre w ap parèt. Apre m ap parèt, men nou p ap konnen m non. Apre mwen, m pral fè nou wè se mwen. Ou gen bagay nan tèt ou piti, nou p ap pretann fè sa yon fwa. Pa gen, pa gen ankò. Wi, kote w fè rad sa? Wi, vye rad mwen wi. Se mwen k achte yo. Oh, kolòn. Gen la bro. Bon, poze. Poze men. Sa vle di, talè a, ou kouri dèyè m an bèt, an gwo bout bèt. Se pa vre? Pou chokola. Sa vle di yon bagay ou panse m pa t ap ka achte pou ou. Jan pa di sa. Non, kanpe, ou mèt kanpe lwen pou pale. M pa di w pa pale non. Se zanmi w li ye, zanmi w li vin wè m. Zanmi m, kolòn an. M dakò. Ya, m dakò. Sa vle di se kòb m pa te gen, m ta achte pou ou. Vòlè pa te fè m vre cheri. M t ap jis pase w yon ti tèks. Mwen sa rele lajan. Kanpe cheri. Lajan w t ap benefisye. Silvouplè cheri, kanpe, kanpe, kanpe. Ou wè sa se kado li te ye. Ou sa w te vle ou ta fè ansanm avè l. Ou te vle achte chokola, ou te vle achte machin ou, whatever. Ou wè la, nou va. Misyon akonpli. Ale, poko. Bay zanmi m akolad. Yo, misyon akonpli. Kanpe cheri, kanpe, kanpe. Misye p ap trayi. Good job. Vrèman. Toujou kwè nan mennaj ou menm. Menm ke li pa ka ofri w anyen. Merci beaucoup. Toujou ret kwè ladan l. Merci beaucoup bro. Pa kite mizè fè w bliye moun ou te ye. Nan lavi sa, lè w ansanm avèk yon moun, ou pa dwa kouri dèyè. M pa t janm panse Sina te ka fè m yon bagay konsa.